Nadège gen foto kòk mwen, m pa konnen, m gen foto koko Nadège, Nadège pa konnen. Jou sa a, sa m te rete pou m te pran kòd pou m te pann tèt mwen. M pa wè l. Mwen m pa konn kòman lè yon foto koko yon fanm pran lari, ou wè w ap gade kòman, kòman w santi w, ke Dye tande m zanmi m. Lè foto zozo m pran lari a tonnè kraze m frè m. Sa k rete pou m pann tèt mwen. M ap kondwi dlo ap kouri nan je m, machin nan ap pati avè m. Tonnè boule m. Jou sa a, m manke swiside tèt mwen. Jou kòk mwen pran lari a. Li tonbe rele fi a, li pran nimewo a, li rele fi a wi. Yon ti landeng ki la wi. Ou te konn sa yo? Lè w t ap vann mwen mal sou entènèt la, mais je ceci, mais je cela. Ou te konnen yo? Ou te konn sa l fè yo? M kwè e silans m te fè. E si m pran pou m pale la, e 19, e 18 mwa m fè m ap pale wi. E pou m kanpe la, se Nikita k pou kanpe m wi, kote w wè m chita la. Paske tout fòs m gen wè m kanpe la e Nikita k banm fòs sa la wi pou m pale Nikita di depi nou manyen Merize tonnè kraze m nap jwenn avè m pa gen moun ki ka manyen m fout gen fòs kounya tonnè m santi m danble m fout gen fòs Nikita m pa pè Li di gèt Nadège li foure dwèt nan mouda Nadège pou jiskaske Nadège fache Nadège di an kot Merize te jwenn koko m wi m wè nan kòl videyo a Merize e m gen koko Nadège Nadège pa konnen si m gen koko l. N ap fè kaka, n ap fè chawony, mwen m a Nadège. Epi, Nadège ap fè kaka, n ap fè kaka, ou konnen, n ap fè kaka. O o! L al nan telefòn mwen, nan fouye fouye, li tonbe sou Nadège. Konvèzasyon mwen m a Nadège, n ap pale sesi, epi videyo, epi nan kòl videyo, epi me bagay, kòk Merizier, nan men Nadège. Nadège la se yon bouzen smat, e nou 2 smat ki kontre. Nadège gen foto kòk mwen, m pa konnen, m gen foto koko Nadège, Nadège pa konnen. Men si Nadège te konnen m gen foto koko l, li pa t ap lage kòk mwen nan lari. E malgre Nadège lage kòk mwen nan lari jiska mentnan foto koko Nadège la. E lè Nadège lage koko m nan lari, m pibliye tout kote m kenbe pa Nadège la nan men m. Jiska mentnan. M pa janm lage l. Men pa Nadège la la. Griyen tou limen, tou wouj. M pa janm fè anyen avè l. E Nadège lage zo kòk mwen nan lari. Li foure m dwèt. Li pouse Nadège dwèt. Li pouse Nadège dwèt. Manti! Ou pa fout gen kòk Merizier. Kaka w ap pale. E mwen k gen koko. Mwen k gen koko. Way! S on ti landeng ki la wi. Jis pou l ka konnen, pou l anmègde Nadège pou Nadège lage kòk la nan lari. Epi Nadège lage kòk la nan lari. Pim! Nadège lage kòk la atè pou 1. Pou 2, li pran li moute nan yon live. E si sa m ap di aswè a ke m pase nwit lan m pa dòmi. M tou mouri, kay la anglouti avè m tou eklate. Si sa m ap di a se manti. Nadège lage foto a pou 1, pou 2, li moute sou paj Nadège la, li download li epi li parèt nan live pa l. L al atis sou do m. L al fè 6000 moun kapab gade l. Sou do m. Sa vle di atis m ba li a, piblisite m ba li a, entènèt m ba li a pa ase kounye a l al pran pa l kounye a sou mwen e l al down mwen. Li kenbe l nan yon live konsa epi l kòk mwen kale tou wouj, yon ti kal kòk tou piti. E kote e la m wont lan. Jou wè jou sa ke Dye tande m frè m pa gade. M met ajenou tè. Jou sa. Sa m te rete pou m te pran kòd pou m te pann tèt mwen. M pa wè l. Mwen m pa konn kòman lè yon foto koko yon fanm pran lari, ou wè w ap gade kòman, kòman w santi w. Ke Dye tande m zanmi m. Lè foto zozo pran lari a tonnè kraze m frè m. Sa k rete pou m pann tèt mwen. M ap kondwi dlo ap kouri nan je m, machin nan ap pati avè m. Tonnè boule m. Jou sa, m manke swiside tèt mwen. Jou kòk mwen pran lari a. M santi m pa moun ankò. M santi m wont tout kote w pase kòk merize yo chante chalbawou dèyè m. Epi li menm, m se kolòn ou. A sèt epòk chak swè m ap fè live avè w, m ap ba w moun. Yon bagay konsa pase. Si ou pa ka di byen ou pa di mal paske ou gentan fè pati kolòn mwen deja. An nou di w se fanm mwen. Si yon bagay pase konsa se ou k pou sere pou mwen. Ou pa gen dwa fè l paske se yon wonte l ap ye pou ou tou. Gon moun ki nan vi w, kòk li pran lari ou pa gen dwa kenbe l. E nenpòt blogè poste l kounye a la si nou vle. E blogè yo ap jwenn li. Depi nou tape Zozo Merizia and Diva l ap kenbe l nan men n klè konsa epi nenpòt blogè poste l si w vle. E nenpòt blogè k poste sa kounye a la m fè w kado 10 000. Nenpòt blogè k poste sa kounye a la m fè w kado 100 000 dola. Voye l ban mwen. M fè w kado 100 dola. E, e atansyon wi bouch mwen. Atansyon wi bouch mwen, bouch mwen atansyon m pa ka di 100 000 dola, m pa milyonè jan m sot ba, atansyon. 100 dola! Epi pou m moutre w m parèt li la konsa devan lemond antye kote w kenbe kòk mwen nan men w lè sa m nan vi w. Pou m moutre w depi kilè w ap atake m, depi kilè w ap fin avè m. Lemond antye pa konn sa yo. Èske w rakonte moun sa? Èske w rakonte moun kijan w sòsyè, kijan w lougawou? Èske w rakonte moun kòman, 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 ki klas de moun ou ye? Ou toujou ap kriye. Se nòmal, lè w ap kriye w viktim, ou jwe viktim. Se nòmal fòk gen moun ki pran pèn pou ou depi gen dlo k ap sot nan je w, se nòmal. Men èske gen moun ki konn sa dèyè kriye a ki sa l ye? Èske yo konnen se pa teyat w ap fè? 6400, 6400 moun nan koko w. M te di w sa. Silans vle di yon pakèt bagay. Ou p ap janm aprann. Ou wè apre bra kale sa w fin pran la, m ta swete w aprann, lè w ap joure yon moun lè w wè l fè silans pa joure l ankò. Just pe. Atake yon lòt moun, oubyen pase moun sa lè l ap vin sou w l ap vin a bonm, l ap vin a grenad, l ap vin a misil. Ou fin atake Nadège, sou telefòn mwen w vin ou jwenn koko Nadège, ou pran konvèsasyon mwen ma Nadège, ou tonbe ap voye bay Nadège, ou di an, ou pa gen, m pa gen koko w? Men konvèsasyon mwen ma Merize wi, men sa w di Merize wi, men sa Merize di w, li voye tout bay Nadège konsa. Epi Nadège menm tèt li vin pran van, epi Nadège lage foto kòk mwen nan lari. Nadège lage l pou 1 epi pou 2 l kanpe nan yon live li menm a foto kòk la konsa. Kote m pi nève, lè mwen menm m ap gade videyo a, tonnè kraze m m anvi touye tèt mwen kòmsi m pa gason. Menm mwen menm e nan videyo a m al konnen m, e nan videyo a m al rekonèt ke m gon ti kal kòk konsa. Kòk mwen pou mwen wi. Pou mwen menm m konnen m te gen bèl kòk mwen. Se nan videyo a lè tout moun ap di mezanmi gad yon nèg. E se bagay sa k fè m tèlman Joure Louna! Louna Pierre 76 Louna te bon zanmi m. Lè Louna moute pou l di Merizier pitit, a monchè ou se zanmi m se vre men pitit kote kòk ou? Men m tèlman nève m bliye si Louna zanmi m, m pran Louna m voye l anlè m pa trap li. Se bagay sa k fè m lènmi a Louna. Tout moun ki pale de kòk mwen m bloke w, m bloke w, m bloke w. M tèlman gade yo zanmi tonnè boule m pa konn sa m te tann pou m te pann tèt mwen lè kòk mwen pran nan lari. Epi pou jodi a pou moun ki nan vi w la, Kote m manke mouri nèt kè m manke bloke, se lè m tonbe sou videyo moun ki nan vi m nan, li pran kòk la l kenbe l nan men l. M gon zeyèz ki voye kòk la ban mwen kounye a. Èske m ka moutre kòk sa nan lari mezanmi ankò? E kòmsi m remete l deyò ankò wi. Gad on zenyèz! Gad on zenyèz! Gen zenyèz sou latè wi mesye! Gad on zenyèz! Zenyèz la voye l ban mwen. Woo! M p ap ka moutre kòk la l twò piti timoun. M pa ka remoutre l ankò. Si m remoutre l ankò, e kòmsi m repibliye l mezanmi. Oh! E pa zenyèz yo genyen l vre? Gon zenyèz ki voye. Wè lavi zenyèz wè. Lavi zenyèz pa fasil non. Zenyèz la pito pa dòmi wi pou l nan zen wi. Te kwè zenyèz la voye l ban mwen. E pa. M gen dwa pa woule l, men kote tèt li mare, epi l ap moutre, epi blogè poste foto m, epi kòk li kenbe nan men l. Rèd kou pikèt! Rèd kou pikèt! Men, èske ou menm ou te konnen? Tout lè l ap jwe viktim, l ap di w Merizier sòsyè, l ap di w Merizier dyab. Èske kounye a ou kòmanse pral gen yon ide ki sa k koz Merizier te yon ti jan ap ralanti konsa? Ou menm antanke gason, ann fon lojik. Kòm ou te konn ap gade m mal sou entènèt la. Ou menm se sesi, se sela, Men ou menm antanke fanm, jwe a konsyans ou kounye a. Pale a tèt ou. Èske si w te nan plas li, èske w t ap fè sa? Tout lè l t ap vann mwen mal yo pa t konn sa yo. Men jodi a konsyans ou, èske w ap rabne konsyans ou? Èske w ap retounen sou desizyon w pou konn sa k t ap fèt la kounye a? Ou pa t konn sa k t ap fèt la. Se wòl ki t ap jwe pou m te dawonn. M mete l sou moun, m mete l anlè, li vle mete m anba kounye a pou l pase moute. Men li pa konn kòman pou l fè l. Li pa konn kòman pou l fè l, li pa jwe bèl. Si l te jwe bèl, sa l t ap fè, olye de anfas Merizier, se antre anba vant Merizier plis. Menm lè Merizier m pap avè l, menm lè Merizier pa ka mari m, men Merizier m pa ka ènmi avè l tou. Paske Merizier gon bagay m bezwen lakay li e m poko jwenn li. E menm lè m ta gen 10 milyon abòne, Merizier gon bagay m ap jwenn lakay li paske li gen yon popilarite ke moun renmen l. E nenpòt sa Merizier ap fè, nenpòt sa l ap vann, l ap gen moun k ap gade l, Merizier gen moun k ap pran l. Enben ban m antre pi fon anba Merizier olye pou m al ènmi Merizier. E se sa k ap etèn li tou. Alo Lova, love you chérie. E se sa k fin avè l la, li pa konn jwe! S on ti jwè. Se mwen ki t ap fè l. Men, lè pandan m ap fè l la, li vin konnen l s on gwo jwè epi l al jwe pou kò l. Men kote l tonbe. Kounye a la, sa vin rann ke sou entènèt la la, li blaze. Si l pa di Merizier, li fini. E l fini deja. Li done. Sa e dènye zèl 4 la. Wè mwen di w wi. Sa e dènye zèl 4 li. Li pa gen zèl 4 ankò.